Li fè yon plan pou l kraze w tankou fwoman. Men m priye pou ou pou lafwa w pa kraze. Frè e sè, yon moun ka pran tout frap nan lavi, men piga w janm pèdi lafwa. Pa kite anyen fè w doute de Bondye. Pa kite anyen fè ke ou renye lafwa, ou abandone kous la. Paske chaken de nou ki ajenou lakay Bondye, k ap lapriyè, ki fè Bondye konfyans, nou nan yon pwoblèm kèlkonk, nou gen yon jou pou Bondye delivre nou. Letènèl p ap kite nou mouri nan pwoblèm nan. Paske si nou mouri avèk pwoblèm sa a, non Bondye p ap glorifye, e Bondye sansib pou glwa li. Li di, Je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Donk Lesenyè li sansib pou sa glwa. Li p ap bay glwa l a yon lòt. Non, je ne donne pas ma gloire à un autre. Donk Senyè a sansib pou glwa li. Alelouya. Se sa wi, li di, m p ap bay glwa m a yon lòt non. M p ap bay a yon lòt glwa mwen non. Alelouya. Se sa k fè mwen menm avèk ou, frè e sè, gen anpil bagay Bondye ap fè pou nou, se pou sa glwa. Ezayi 42, vèsè 8, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Se sa k fè ke moun k ap suiv Lesenyè tout bon, moun k ap suiv Lesenyè selon sa pawòl la di, moun sa yo pa melanje avèk zidòl, yo pa melanje avèk estati, avèk imaj taye. Hein? Yo pa chèche Bondye atravè yon estati, yo pa chèche Bondye atravè dè zimaj. Yo pa chèche Bondye, o ami auditeur de la prière du matin, nan yon pyebwa kèlkonk, oubyen nan yon mi kèlkonk, nan yon lye de pelerinaj kèlkonk. Paske Lesenyè di nou kote de ou twa reyini nan non li, li prezan an espri. Se pa fòseman nan yon lye egzakteman e la Bondye rezide, se la w ap rankontre ak Bondye, non. E souvan gen anpil moun ki tonbe nan idolatri konsa. Donk, Lesenyè pale pa kanal sèvitè li Ezayi, li di sèvitè Ezayi konsa ke, Je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Non, m p ap bay lòt glwa mwen. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Bondye sansib pou glwa li. Li sansib pou glwa li. Donk, anpil bagay Bondye ap fè pou nou, se pou sa glwa. L ap fè yo pou nou pou sa glwa, pou non l kapab glorifye. Donk, sèvitè Pyè pa t konnen si ènmi an gen yon plan pou kraze lafwa li. Men Lesenyè di Pyè, Mwen priye pou ou, pou lafwa w pa kraze.